Fanatik Enfo Lakay TV, kòman nou ye? Haa! Lapolis ak BSAP fon bon kou la wi. Yo arive mete men sou Salami. Timoun nou konn Salami ki te konn ap bay anpil, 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 anpil pwoblèm dèyè a ansanm avèk gè, ansanm avèk nèg Savyen yo. Ha! Lapolis mete dlo lan je wa sa ki se Salami. Timoun, kounya la, anvan lapolis touye l, li t ap depale, li t ap pale. Mezanmi, lè lapolis la fon kou, nou kapab di l bon, di li bon. Lapolis fon bon kou la jodi a wi. La rive mete men sou gwo chèf gang sa ki se Salami, nèg ki t ap bay anpil pwoblèm. Timoun, la nou pral jwenn anpil bagay. Gen son, gen imaj. Ret branche. Mezanmi, Ariel ap rele tout sen, tout sen, tout sen l konnen ha, pou vin sove l. Èske n kwè Ariel ap chape apre brimad sa l ap pran la? Ou menm ki ta renmen konnen si Ariel ap chape, se abòne, like, pataje. Toujou kite yon kòmantè, di n sa n renmen, di sa n pa renmen. Timoun, jwèt la pa dous la menm, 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 menm. TT pale lan dosye a. Anpil, anpil jounalis pale nan dosye a timoun, jwèt la pa bèl, bagay yo pa dous menm. Lanmè Ariel, lapolis kanpe ap tire, lame Dayiti kanpe. Tèlman bagay la vin di la, ata lame oblije mande sekou. Yo pa ka sipòte ankò. Yo di bandi yo gen pi gwo zam pase yo. M pral fè nou tande bri bal, nou gen son e n gen imaj. Mezanmi jwèt la on ti jan di anpil, anpil, anpil la pou Salami. Salami anba men lapolis melanje avèk lame Dayiti. Mezanmi, lapolis k ap mete presyon la, gang ap sove, lapolis ap ranmase gang. Salami, on gang ki te pwisan anpil, men gras a BSAP e lame lapolis, yo arive mete men sou li, l ap depale la. M pral fè nou tande kòman l ap depale. M gen son, m gen imaj. Timoun, bagay la bèl anpil, anpil, anpil la. Menm ke lapolis yo ak dlo nan je yo, y ap kriye, men y ap fè kèk bèl bòt tou. Ban m fè nou tande Salami k ap depale la anba men lapolis. Te ale nan baz ou a yo touye. Ban m rezon an. Bon sa men mwen menm si w tande kowalisyon, kowalisyon chèf mwen se Salami, Woudi, Bèkon, Mepo. Se nou 4, se nou menm sa ki tankou avèk Bòbò, tankou nou menm nou se nou k ap pouse nèg sa yo. Lè w te wè yo pa t ka pase a, nèg sa yo pa t ka kite moun pase Lyankou a. Kan mwen te ouvè Lyankou, m wè sa. Mwen menm k al goumen a nèg sa yo. Tande sa m di w la. Bon, reponn kesyon sa. Reponn kesyon. Salami m vle alèz avè w. Pou ki rezon polisye yo te vin tire nèg ou yo avan yè? Yo pa t tire, yo pa t tire nèg mwen. Konbyen nèg yo te touye nan baz ou a? E pa yon sèl nèg non, sa. Polisye yo te moute anlè a, anlè a. Wi, nan baz ou a, nan baz kote ou. Gon barikad, gon barikad. Nan barikad ou a, m konnen l Salami, e nèg anba a m ye. Yo te al nan barikad la poutèt kisa yo te. Mi Dimitri li menm avèk Izo yo vin kou wè 2 frè la, tèlman yap byen pase la nan moman la, eeyy bagay la bèl anpil, yap byen pase, Arab menm li di Izo tout nèg sa yo anpil mèsi, bèl mèsi, paske si w wè yo arive kapab mete yo deyò, li oblije di yo mèsi. Arab voye yon gwo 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 bout tonton mesaj pou prizonye l yo, frè l yo te ansanm avè l anndan. Gen pawòl wi. Gen pawòl wi. Ou menm ki t anndan prizon an, si w ap koute m la, bat pou yo pa tounen mete men sou ou ankò wi. Pa kite yo pran w. Ou menm ki ka al andeyò, al sèkle tè, al pike andeyò, ou mèt fè l. Paske vi prizon Ayiti e pa yon bagay ki dous menm. Prizon Ayiti e pou chen l ta ye, men malerezman, moun oblije fè l. Timoun, m ap di nou, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ban m fè nou tande Arab la ki t ap tremanye apre l te fin sove nan prizon an. Ou menm ki fèk arive sou chanèl la e abòne like pataje. Prizonye yo se frè nou k ap pale avèk nou. Jodi a, m vle nou kwè ke nan tèt nou ke nou safe. Pa t gen dwa imen. Pierre Esperance ki te toujou fè pòz k ap defann moun, se moun ki gen ti malèt lajan se yo l te defann. Li pa t janm defann nou. Jodi a m konnen yo pral sèvi nou pèsekisyon anpil. Paske yo konnen ke Izo te di l ap fè l e l fè l. Viv Ansanm te di l ap fè l, l ap mete, y ap mete frè yo deyò, ke yo mete frè yo deyò. Jodi a, m ap mande chak grenn prizonye kenbe moral nou wo, pa kite moun k ap di nou kouri al fouye yon tou mete tèt nou, fòk nou rete trè veyatif. Paske jodi a, pa gen kèlkeswa nèg ki te Penitansye Nasyonal ki evade. Dayè, nèg yo se mechanste yo t ap fè, se yon peyi ke nèg yo kraze, tout enstitisyon kraze, sèl prizon yo te kenbe kòm yon enstitisyon ki t ap fonksyone. Jodi a, gras avèk Viv Ansanm, gras avèk Izo, tout nèg wè kiyès ki sanble nèg. Paske jodi a, gen anpil nèg a vès la, tout rèv yo, se te kokobe yon pitit sòrèt dèyè bawo pou yo kontinye ap dechèpiye yon peyi. Jodi a, ou menm ki jwenn chans ou, ou libere la, ou gen yon grenn bagay pou fè. Pa kite pèsòn moun fè w ap fè tèt cho pou al kouri fè sa w pa t dwe fè. Rete vijilan. Lè gon peyi, nou menm n ap toujou di tout moun prè, si ou koupab, m pral devan lajistis, men pa devan gang ki la yo. E se si, m ap mande chak grenn Ayisyen, yon prizonye ki lage, li gon fanmi. E si l pa ta gon fanmi, sipòte l. Paske lè nèg la fè 15 an, 20 an dèyè bawo, li pa t gen anyen li t ap fonksyone deyò a, sòti l sòti fò l jwenn yon moun ki pou moute moral li, fò l jwenn yon moun ki pou sipòte l. Frè m avèk sè m yo, sipòte kèlkeswa nèg ki di w ke l sot nan prizon. Se nan lanfè ke l sòti. Jodi a l bezwen yon frè, yon sè bò kote l ki pou ede l moute moral li pou l pa tonbe nan nenpòt zak brigandaj.